Bon, mezanmi, Facebook, ti bouk, tout lòt bouk yo, kòman nou ye la? Bon, m rankontre yon ti dam, konprann, nou kòmanse zanmi, nou gen 2 mwa depi n ap pale, yon bèl ti pale, li vin fè manje mwen, konprann, li pase ti nwit avè mwen, bagay yo ap fèt. Epi li di konsa, o, papa l bezwen rekonèt mwen. M di, pa gen pwoblèm. Se nèg Pòtoprens m ye, ou konprann? M abiye m an demon, m abiye m santi bon, kwa se kaka. Epi m ale, ou konprann? Rankontre misye. Lè m rive, m di misye bonswa, misye ap ban m gwo lamen. M ba l gwo lamen tou. M pa manje lakay ou. Kounye a misye ap vin di m, o, piti, Ki klas ou fè? Ki kote ou travay? M gad misye, m di bon, m reponn, m poze misye menm kesyon an. Konprann? Ki djòb ou fè? Ki, konprann? Nan ki lekòl ou t al? Misye di, o, ou pa gen kesyon sa pou poze m. M di, enben, ou pa gen kesyon sa pou poze m. O, o, m peye bil mwen. Konprann? M ap kondi machin mwen, m peye l. Konprann? Lè pitit ou vin fè manje lakay mwen, mwen k achte tout engredyan yo, ou pa gen kesyon sa pou poze m. O, si yon nèg konnen, lè pral vin marye ak yon nèg konnen, l ap vin gaspiye pitit mwen, sa m fèt la, konprann, sa m ap fè l la, se li k ap konnen. M di piti tande. Ou konprann? Mwen menm se nèg Pòtoprens m ye, men fanmi m se andeyò yo sòti. Dyab manman m a papa m yo, yo toujou la, sou standby. Ou konprann? Sa w konnen an, m konnen l tou. Ou konprann? Misye di, o, se pa manke m dega. M di, non, se pa manke dega, piti. W ap vin sou do pye m la, ap pale kankou mwen menm m pè w. Ou konprann? Dyab manman m a papa m yo sou standby. One phone call. Ou konprann? Vin pale. O, mwen menm, m pa manje anyen frèt. Mwen menm, m di m manje manje cho, m just soufle l. Ou konprann? O ki bann nèg, nèg la pa menm rekonèt, o ki bann paran ayisyen, nèg moun yo pa menm konn li, yo pa menm konn ekri. Yo vle ou menm, ou konprann, fò w fè tout inivèsite w. Si m fè inivèsite m, se pou mwen, pa pou pitit ou. Ou konprann? So m fè videyo m, si w pa dakò sa m di a, fè videyo pa w. Ou konprann? Avè w m ap pale menm. Avè w. Ou konprann? So, ou konprann, m ap kondi machin mwen, ou pa peye bil mwen, ou pa peye asirans mwen. O mwen menm, mwen menm, pitit fi m, si yon nèg vin lakay mwen, li mande m pou pitit mwen, premye sa m ap mande w, èske w ka batay? Misye ap di m wi, m di enben an nou batay, m ap fout, ou konprann? Se granmoun m ye, kase tout djòl mwen, kale m. Lè m wè w kale m, m ap di a, misye ka pwotekje pitit mwen. Men, si misye bay pitit mwen kou, dyab manman m a papa m yo ki sou standby andeyò yo, m ap fout ou yon dyare. Ou konn Ayisyen li mèt kretyen, li mèt pwotestan, depi l gon bagay anvan ou tande li gen dyab. Ou konprann? So, anvan w al mande pitit moun ki djòb yo fè, ki bagay yo travay, chache konnen moun nan. Sa k doktè a, sa pa vle di e bon l pi bon, sa k avoka a pa vle di e pi li k pi bon non. Ki bann Ayisyen visye yo ye. Anpil bann manman a papa visye yo ye. Nou p ap fout manje kòb mwen. Bon, m vin fè videyo m, fè videyo pa w, m ale.